Nou gen onè, nou gen privilèj pou nou prezante ou Pastè Daniel Joffre de Gonaïves, Ayiti, ki va pote pou nou menm la parole de Dieu. Mèsi. Amèn. Dakò. Nou mèt chita, en? Nou bay Bondye glwa dèske li ba nou chans maten an pou nou kapab bay Bondye glwa, preche la parole de Dieu. Byen antandi, m pa te konnen si nou kòman m ta di a, bon, si kòman jodi a te ye pou nou. Sèlman m vle pran 5 minit avan mesaj mwen pou m fè yon ti pale de manman avan mesaj mwen. 5 minit, pa pli long. Fèt manman, li gen orijin li, se yon orijin payèn, ou konn sa deja. Li remonte dan listwa, se yo fè yon selebrasyon an lonè de Rhea, ki konsidere kòm la mère de plusieurs dieux dans la Grèce antique. Au cours des années 1600, les premiers chrétiens catholiques en Angleterre avaient choisi un jour pour honorer Marie, la mère de Christ. Sèten tou te enspire pa fèt payèn sa a, pa yon òd relijye, la célébration fut ensuite élargie pour inclure toutes les mères. Yo foure tout mè ladan l. E o debi, dabò, dè zane de 1900, jou manman, li gen yon non ki rele Mother's Day, li adopte pa nonbre peyi. Aujourd'hui, c'est la France, quelques pays d'Afrique, comme le Togo, le Bénin, le Congo, le Cameroun ou Madagascar. Y ap selebre fèt manman e dènye dimanch nan me. Men, aprè dè zane, dimanch nan, yo te konside li avèk Pannkot, fèt ke yo repòte nan premye dimanch de jen. Si donk, Labib di, fò nou onore manman yo, se byen, se pa move. Fò nou onore papa yo, se pa move. Men, li egziste yon kòmandman, yon jounen espesyal. Ou pa ka bay yon jounen espesyal a manman, ou pa ka bay yon jounen espesyal a papa yo, ou pa ka bay yon jounen espesyal avèk li, men li pa mal tou lè w onore manman yo. Paske se la parole de Dieu dit, et honore ton père et ta mère, car cela est juste. E se sa l di nan Egzòd 20, vèsè 12, Bondye te di sa, Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Onore manman w ak papa w se yon kòmandman ki konprann tout ak nesesè de bonte, de soutyen materyèl, de respè e d'obeyisans a lega de ses parents, lè w onore yo. Pa egzanp, m gen madanm mwen la, l ban m twa bèl pitit, gwo pitit. Gwo pitit. Youn gen 37 an, youn gen 35 an, lòt la gen 31 ane. Bèl pitit. Mwen dwe renmen sa, mwen dwe onore l. Men nou p ap pran yon jou espesyal pou nou fè l. E piske Bondye di m onore yo, ebyen, bòn fèt tout manman. Amèn. Bòn fèt tout manman. Nou bay Bondye glwa pou sa. Fò m di w sa, e mwen santi mwen nan po m. Pastè Alisma nan legliz la, paske mwen renmen legliz la. E legliz la, nou adore menm jan a lakay mwen. M santi m byen. Je me sens vraiment bien pou m bay Bondye glwa atravè ou menm. Ou se yon sijè de benediksyon pou mwen nan lavi mwen. Chak lè m vin la, pou m ap louwe Bondye avèk ou. Nou pa janm, pafwa nou konn ap adore la, epi m mete telefòn mwen, m ap anrejistre sa w ap fè, e m fè plizyè moun ap tande adorasyon w fè. Ou fè bòn adorasyon. Se sa fè ke mwen renmen w pou sa. E maten an, de kisa m vle pale? M vle fè yon ti kout pale sou liv Malachi, Malachi chapitre 3. Se yon ti kout pale m ap fè. E m ta renmen w konprann li byen. Se Malachi chapit 3. Se ladann m ap pale pou ou. M ap kòmanse a vèsè 6. Malachi 3, vèsè 6. E m ap pale sou dim ak ofrann. M ap fè yon ti pale sou li. M ap fè yon ti manyen l. Men se yon etid ki ta mande m yon semèn. M ap fè yon ti manyen l pou ou. Letènèl di, Car je suis l'Éternel, je ne change pas. Premye bagay nou wè, li di, je ne change pas. Et vous, enfants de Jacob, vous n'avez pas été consumés. Depuis le temps de vos pères, vous vous êtes écartés de mes ordonnances. Vous ne les avez point observées. Revenez à moi, et je reviendrai à vous, dit l'Éternel des armées. Revenez à moi, et je reviendrai à vous, dit l'Éternel des armées. Et vous dites, en quoi devons-nous revenir? Un homme trompe-t-il Dieu? Car vous me trompez. Et vous dites, en quoi t'avons-nous trompé? Dans les dîmes et les offrandes. Vous êtes frappés par la malédiction et vous me trompez. La nation tout entière. Vous me trompez. J'ai resté là. Epi, m ap ba w ti fòmasyon sou sa maten an, ke nou pa gen anpil tan. Malachi 3, vèsè 10, li di, Apportez à la maison de l'Éternel toutes les dîmes, toutes les dîmes et les offrandes. Souve, pou ke mezon Bondye a pa rete nan povrete. Se sa l di mwen nan Malachi chapit 3, vèsè 10. E kisa dim nan ye? Dim, li di mwen, se dizyèm pati. Se sa, dizyèm pati. E se la dizyèm pati, et la dixième partie réclamée par Dieu dans tous vos revenus. Nan tout sa w genyen, nan tout sa w jwenn, se yon dizyèm pati Bondye reklame. Reklame yon bagay. Se pa lèzòm ki di, se Bondye menm ki reklame l. Kèlkeswa kòb ou resevwa, sa w ta resevwa la, ou gon dizyèm pati ladann ki pa pou ou. E se sa Bondye di, réclamé par Dieu. Answit, si m ta pase sou ofrann, m ap di une offrande est un don volontaire. Ou kapab wè yon ofrann kapab plis ke yon dim. Kote ou ka pase sou ofrann lan, men dim nan, ou pa ka pase ladann. Paske dim nan, kèlkeswa de moun nan, li dwe peye ladim. Kèlkeswa moun nan. Èske dim nan, se paske w ap travay nan yon semèn, epi ou dwe peye dim nan sèlman? Pastè Jean ap di w non. Ou gen dwa ap travay nan semèn nan, kòb semèn nan li klase nan dim nan. Men ou gen dwa jwenn yon moun k pase bò kote w, li ba w 100 dola, se pa kòb travay ou. Ou rale dizyèm nan, ou bay li. Se pa kòb travay ou non, ou pa di ou te peye nan semèn sa, ou pwograme, ou di men sa w ap bay, epi ou di, monchè sa, e se kòb m gen m ap peye dim, men sa se frè Jak ki ban mwen l, e m p ap ka peye ladan l. Bib la di, dim nan se dizyèm pati, réclamé par Dieu dans tous vos revenus. Piske ou gen yon bagay ki antre nan men w, ou dwe peye dim. Èske yon moun ka pran dim nan pou bay yon frè nan legliz la paske l gen yon nesesite? M ap di w non, ou pa kapab fè sa. Ou pa kab fè sa, paske dim nan, ou vin avèk li egzakteman nan legliz lokal, kote w ap tande la parole de Dieu, kote w ap nouri pa la parole. Ou pa ka fè sa pou pote l konsa. Yon kretyen nan okenn obligasyon, li pa ka peye ladim jodi a. Ou pral tande, m ap fè swit la. Paske li sitèlman beni, se pou l peye dim nan avèk jenewozite. Sa vle di sa l ap bay la, dizyèm pati a, pou sa Kris fè pou ou, l pa sifi. Li pa sifi pou w ta peye l, pou w ta bay dizyèm pati ladan l. Men frè e sè, tande yon dizyèm pati, m gen 100 dola nan men m, mwen bay 10 dola ladan l. Tout kòb mwen ret nan men m. Si tout kòb mwen ret nan men m, m pa ka gen yon pwoblèm pou m peye 10 dola ladan l. E si le fo, m ka bay plis tou pou sa Jezi fè pou mwen, pou ti Jan, pou pitit fi m nan. Monchè, m pa kapab mete Jezi, mete Bondye nan yon sistèm konsa, epi pou m di l, se 10 dola m ta dwe peye. Men, tan pou pa peye l menm, bay li, tan pou pa peye menm. Yon kretyen dwe peye dim nan. Dim nan se yon sijè ki divize anpil kretyen. Li divize yo. Pou sèten, gen moun ki di se yon obligasyon. Wi, la dîme est une obligation. Depi w konnen w ap travay, se pou peye dim. Se pa pastè pou ki fòse w peye dim. Ou dwe mete l anndan w, pwograme li. Depi w ap travay, premye bagay w ap fè se bay, retire dim nan, se pa pou ou l ye. Ni w pa ka pran dim sa pou voye l yon lòt kote, pou voye l nan yon lòt legliz. Legliz pou peye dim nan, se legliz w ap tande la parole de Dieu. Èske tout moun la? Se legliz w ap tande la. Mwen, m se pastè legliz de Dieu. M konnen sa m ap di a, m ap ansenye w li. Kote w ap tande lapawòl la, se la tou ou peye ladim. Kisa dim nan ye? Dim nan, an laten, li di decima, ki vle di dizyèm. Men jodi a, li koresponn a yon don ki reprezante dizyèm nan revni tout fidèl. E yo kapab vèse l egzakteman nan legliz lokal la, kote w ye a, kote w ap tande pawòl la, kote w ye a menm. E nou itilize tèm sa, jisteman, li itilize plis ke dizyèm, dizèn fwa nan Bib la, notamman nan Ansyen Testaman. Kisa Bib la di menm? La parole de Dieu dit, étant la source essentielle pour obtenir des réponses sur n'importe quel sujet, pati sa ou dwe bay li menm nan dan kote w ap tande la parole de Dieu a. Ladim, ou peye dim nan a yon siperyè. Ou peye dim nan a yon siperyè. Ou pa ka pran dim sa a ke Bondye beni w lan pou al bay yon ti frè l ye nan legliz la, epi pou di ti frè sa a l nan nesesite, ban m retire dim nan pou m ba li. Ou pa gen dwa fè sa. Ni ou pa gen dwa ap kase tèt dim nan, retire ladan l pou fè afè pèsonèl pa w. Lapè Bondye avèk ou. Ou pa gen dwa fè sa. Ou bay dim nan avèk yon siperyè. Ou bay dim nan a pastè. Ou bay dim nan nan legliz lokal la. Ou bay dim nan nan sèvis Bondye a. Paske se la l te fèt, se la l konprann. Se sa fè w ap wè. E te genyen e Mèlkisedèk, e Abraram te peye dim ni a Mèlkisedèk nan Jenèz chapit 14, vèsè 18 a 20. E Ebre tou, li eksplike sa byen, kòman ke Abraram te pote dim ni. Mèlkisedèk se te wa de Salèm. Wa de Salèm, ke se te yon nonm ki te gen yon tip de Jezikri, la parole de Dieu dit ça, men li pa t gen ni manman ni papa, yo pa konn kote l soti, li vin ap dirije peyi a, epi Abraram santi nesesite pou l pote dim ni bay yon nèg konsa, paske se sa Bondye di pou l fè, e l te fè sa Bondye di pou l fè, paske l dwe peye dim nan. Ou pa gen dwa ap travay pou pa peye ladim. Ou pa gen dwa ap travay pou pa peye ladim. Ou pa gen dwa fè sa. Ou pa gen dwa fè sa. Toutalè m pral pèse pwoblèm nan, m ap fè yon ti manyen dim nan tou piti, men nou p ap gen ase de tan pou m ta manyen l. Gen diferan de tip de dim, diferan de tip de dim. Gen yon dim, se pou la dîme des Lévites. La dîme des Lévites, nan Lévitik chapit 27, vèsè 30 a 33. Cette première dîme était destinée aux Lévites et aux prêtres pour qu'ils puissent se nourrir. Pour qu'ils puissent se nourrir. Levit, prèt, jodi a, ki reprezante pastè yo nan legliz la. E pandan m ap di pastè yo, tout pastè dwe peye dim yo. Y compris pastè Marc, tout pastè. Moi, je paie ma dîme. M peye dim mwen. E lè w peye dim ou, ou pa bezwen konn sa dim nan fè pou w ap poze kesyon, mande anpil kesyon. Paske yo di w vin bay dim nan, nan legliz la, nan legliz lokal, kote w ap tande pawòl Bondye a. Si w ap chèche pou konnen sa dim nan fè, w ap nan zen. Lapè Bondye avèk ou. Kisa m di la? Sa m di? W ap nan zen. E avan m soti la, m ap di w w ap nan zen. Depi w te bay dim nan, ou dwe bliye l, ou pa bezwen konn sa l fè. Paske dim nan, se obligasyon. Puisque Dieu vous donne une obligation de payer vos dîmes, ebyen, ou bay li pou ke Levit yo oubyen prèt yo, moun ki ranplase yo kounye a, se pastè Marc, les pasteurs qui font partie de la congrégation, se yo ki ranplase l. Poukisa? Paske pastè a pa gen dwa nan kòb ou. Li pa gen dwa bezwen konnen milyon ou gen nan pòch ou. E piske l pa eritye avèk ou, pastè a pa gen bezwen konnen kòb ou genyen. Men dim ki revyen a pastè la, ki revyen avèk yo, ebyen, ou dwe bay li. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avèk ou. Ou dwe bay li. Ou dwe bay li. Kòman mwen menm mwen fè sa lakay mwen? Mwen peye, mwen menm, mwen bay dim pa mwen, e m bay nan dim ke m resevwa tou, ki rele dim dè dim. Dim dè dim, mwen dispoze yo avèk pou m ede lèzouvriye. Se mwen t chwazi m fè l. Li pa yon òdonans pou pastè a fè l. Men se mwen chwazi pou m fè l. Lapè Bondye avèk ou. La parole de Dieu, li trè klè. Sa e dim dè Levit ke m ap pale la. Gen yon dim yo rele dim dè festivite. La dîme des festivités, ou jwenn li nan Detewonòm chapitre 12, vèsè 17 et 18. Cette deuxième dîme, ou dwe pote l nan tanp lan, ou manje l, se sa Bondye te di pèp Izrayèl, pote l nan tanp lan, manje l ak fanmi ou, ak sèvitè yo, ak sakrifikatè yo, epi w ap fè sa. Si kote a twò lwen, w ap chanje l an arjan pou w ale yon kote pou chita, epi pou nou manje l. Men pa janm bliye Levit yo ak prèt yo anndan legliz la. Lapè Bondye avèk ou. Pa janm bliye yo, paske yo la, se ou pou nouri yo. Ti fòmasyon sa m ap ba nou maten an, e li pa two long, men w ap gon ti tèt. Moun, si w wè, ou wè lè w ap peye dim, se yon gras li ye, se yon benediksyon li ye. Se pou w bay li avèk jwa, ak kè kontan. Pa kite pyès moun deranje w lè w ap peye dim ou. Gen anpil moun k ap vin di w, w ap fè vant pastè gwo. Gen anpil moun k ap vin di w, w ap fè sesi, w ap fè sela. Wi! Pa egzanp, mwen menm, m se yon nèg ki renmen abiye. Lè m rive yon kote, fidèl mwen yo, yo toujou kontan pou yo prezante m. Paske m se yon jiris tou, avoka. Yo prezante m, lè yo wè m, lè yo wè m, yo kontan pou yo di m, sa se pastè m, wi. Machin mwen toujou byen klere, byen fèt. Paske m pa ka diminye fidèl mwen yo. Lè yo pa, m pa nan ofis kote y ap travay, Fò yo santi yo genyen pastè yo t vini, epi moun pa pral griyen dan sou pastè yo. Men se konsa tou, si w mal pran swen pastè a, l ap yon wont pou ou. L ap yon wont pou ou. Poukisa l ap yon wont pou ou? Paske w mal pran swen pastè a. M remake nan legliz sa, mwen m se pastè isi a m ye tou, paske m pa gen anyen, m pa gen pyès kote m prale jis mwen mouri. Depi m la, se la m ap vini. M gen rezon pou m pale avèk ou de ladim. Paske ladim c'est une bénédiction, frères et sœurs. Ou wè, lè w rive, ou wè tout moute desann m ap fè, m ap pale w de dim nan la. M ba ou premye a se Levit, dezyèm nan se dim festivite ke ou dwe manje, vini a fanmi ou, a sakrifikatè yo, pou nou viv avèk yo. Gon lòt dènyè dim nan, li rele la dîme des pauvres. La dîme des pauvres. La dîme des pauvres, ou jwenn li nan Detewonòm, chapit 14, vèsè 28 et 29. M konnen w pa gen ase de tan pou w ta pran nòt, men depi w wè se mwen k t ap monte la, toujou kenbe ti bagay ou pou pran ti nòt. Paske mwen, m pa preche, m plis ansenye. Twazyèm dim sa, li destine pou ede les pauvres, les veuves et les orphelins. Twazyèm dim sa. Les pauvres, les veuves et les orphelins. E yo fè l chak 3 zan. Chak 3 zan. Epi yo adisyone l, men dim pov la avèk vèv e òfelen an, ou pa bay li dizyèm non, ou ba li 23, 23 epi 3 pousan. Sètadi plis, paske ou bay li chak 3 zan. M konn wè, nou konn ap fè sa la, pase kòbèy misyonè. Pafwa, nou meprize kòbèy misyonè a, nou pa bay anyen ladan l. M pa konn kòman nou fè l, men toujou panse a sistèm moun sa yo, paske nou kapab gen granmoun yo ki p ap fè anyen, vèv yo ki p ap fè anyen, òfelen yo ki p ap fè anyen. Se pa sa, ansèyman m ap ba ou a, m pa ba ou l nan nivo New York, nan nivo Etazini, nan nivo Lafrans, men m ba ou l nan pawòl Bondye. Lapè Bondye avèk ou. Paske se sa l di nan pawòl Bondye. Dim nan, li trè, trè enpòtan nan lavi nou. Se sa fè w ap wè ladim ke Jezikri te site ke twa fwa ladim dans les évangiles, kote l t ap pale, mais malheur à vous, pharisiens, parce que vous payez la dîme de la menthe, de la rue et de chaque plante, et que vous négligez la justice et l'amour de Dieu. Voilà ce qu'il fallait pratiquer sans négliger le reste. W ap peye dim ou, men lè w ap peye dim ou, si w sitèlman kontan, epi se pou fè l avèk jwa, pandan w ap fè lapawòl Bondye, w ap travay pou Bondye, w ap bay Bondye glwa, ou fè l avèk jwa, e Bondye ap beni w. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. M gon sèvant de Dye ki te konn trè fidèl nan dim ni. M ba w ti istwa sa, jisteman pou w ka konprann, trè fidèl nan dim ni. Epi, gon lòt vagabon, m ap di l vagabon, men se yon evanjelis li ye wi, m di l vagabon. L al parèt nan tèt sèvant de Dye sa, li di konsa, dim nan se bagay ki pase l ye. Bagay Ansyen Testaman. Alò, nan tout bagay Bib la ap di, se sèl dim nan t nan Ansyen Testaman. Se li sèlman t nan Ansyen Testaman. Se bagay Ansyen Testaman, ou pa nan afè peye dim, afè pastè a bon. Chèche dim nan, bay yon lòt ti malere. Valè moun ki pa gen anyen, anyen pou bay dim nan, epi w ap oblije rele pastè, rele legliz, w al bay dim nan legliz. Se arete l pa janm fè sa ankò. Tout tan bagay li ap detwi, men l te konn fè yon komès, se te komès chabon, pa kamyon chabon al vann Pòtoprens. Pandan l rete la, epi vòlè nan mache Kwabosal pran tout lajan nèt. Paske li obeyi a yon demon. Gen bagay yon moun vin di w, se yon demon li ye, li deranje w beni, li deranje w jwenn gras Bondye, li anpeche w jwenn gras Bondye. Paske, lè w fè l konsa, li pa bon. Ou wè tout moun ki la yo, si tout moun sa yo t ap peye dim, ap gen anpil benediksyon k ap tonbe nan legliz la. Ki wòl dim nan? Dim nan, li gen wòl li lè w peye l. Premyèman, ban m pase sou li, Pwovèb chapit 3 vèsè 9, Li di, honorer l'Éternel avec tes biens et avec tes prémices de tout revenu. Wòl dim nan, se pou l pran swen tout la. Pastè a bezwen kòb pou l pran swen, peye bil tele, peye bil elektrisite, fè amenajman nan kay la, epi pran swen moun k ap ba l son yo, pran swen tou pastè yo, byen antandi, paske se verite m ap preche w, pran swen pastè yo, paske les pasteurs ne sont pas des amorphes, ou pran swen yo, piske y ap ansenye w la parole de Dieu, nou ka pran swen yo. Lapè Bondye avèk ou, paske ce sont des hommes de Dieu ke Bondye mete devan nou. Pa janm oze w pou al mande pastè Marc kisa l fè a dim. Depi w te bay li, ou pa bezwen konn sa l fè a dim. Paske m sot di w sa deja, w ap nan zen. W ap sitèlman nan zen, enben w a di m sa, w a rele m, w a di m te di w sa. W a rele m, w a di m, Pastè Jòf, ou te di m sa. Se sa Bondye ban mwen, mwen menm, kòm sèvitè l, pou m pa nan zen. Paske sa Bondye di m, te peye la di mwen, m pa bezwen konn sa dim nan ap fè. M pa bezwen konn kote l prale, m pa bezwen konn sa l ap fè, paske la parole de Dieu di m, m ap beni. W a pral wè, li di nan vèsè 8 la, ou wè m ap kouri avèk ou, nan vèsè 8 la, la parole de Dieu di, ebyen, Un homme, gade vèsè 8 la avè m, gade vèsè 8 la avè m. Un homme trompe-t-il Dieu? Epi Bondye reponn, car vous me trompez. Et vous dites, en quoi t'avons-nous trompé? Sa Bondye reponn la. Sa l reponn? Sa l reponn? Dans les dîmes et les offrandes. Vèsè 8 la. Twonpe Bondye, pèp la t ap vòlè Bondye. Yo pa t janm vle pote dim yo, revni ke Bondye mande. Se sa fè lalwa Moyiz la te òdone Izrayelit yo pou yo bay dim yo avèk revni yo nan legliz la, nan kote yo ye a. Bondye t ap menase sou pèp la yon malediksyon. E lè w refize bay dim ou, ou konn sa k pase, ou rale yon malediksyon sou tèt ou. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avè w. Lè w refize bay dim ou, ou rale yon malediksyon sou tèt ou. Ban m di w. Pa egzanp, si w genyen 2000 dola, nan 2000 dola, ou konn ap reflechi sa? On moun ban m 2000 dola, m retire 200 dola m bay. Konbyen kòb m ret nan men m? Ann ale! Konbyen kòb m ret nan men m? 1800! 1800, m ka fè sa m vle avè l. M ap met gaz nan machin mwen. M ap ede yon moun. M ap fè sa m vle avè l. Men poukisa? Pou kite Satan fè w pa bay dim ou. Poukisa pou fè sa? Paske lè w pa bay dim ou, se yon malediksyon menm ou rale sou tèt ou, ou p ap beni. Se sa la parole de Dieu di. Kwayan Nouvo Testaman yo, yo te egzòte yo pou yo bay dim yo, pou yo soutni lèv Senyè a, alafwa pou yo bay nan peyi yo dè chan, nan tout bagay y ap fè, pou yo bay kontribisyon yo. Paske Bondye di nan vèsè 10 la, w ap wè nan vèsè 10 la, li di nan vèsè 10 la, èske ou ka gade l pou mwen? Paske m pa pral twò long, m te di w sa deja. Gade nan vèsè 10 la, kisa l di pou mwen. Li di, apportez kisa? À la maison du trésor toutes les dîmes. Poukisa, pastè Altima? Afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. M konn gon pastè Tènèv, fidèl yo kite l mouri pa mizè. Pa mizè. Ou genlè konn moun nan? Ok, pa mizè. Pastè a mouri pa mizè, grangou. Lafen. Sa se yon krim li ye, mes frères et sœurs. Petèt lè nou vin nan peyi New York, bagay la si tèlman bwode, li bwose isi, nou pa konprann sa. Nou pa konprann ni. Ou konnen moun yo kite pastè a mouri nan mizè. E gen yon lòt pastè m konnen, ou konn sa moun yo fè? Kòman pou m montre w kòman moun yo mechan? Dim pou yo ta bay pastè a, ou konn sa yo fè? Yo chèche yon lòt predikatè ki gen boulanje, ki gen boutik, ki gen tout afè l nèt. Epi y ap bay pastè, y ap bay predikatè a dim nan. Epi pastè a ret chita avèk madanm li ap soufri, ap manje ti legim nan jaden. Epi predikatè la byen, paske l wè l byen, yo wè l byen prezante. Mwen m ap di w sa maten an, si w fè sa, ebyen se yon krim li ye. Se yon krim li ye. Yo pa di w pa bay frè avèk sè. Yo pa di w pa bay li, men dim nan li pa gen pyès anyen a wè a bagay sa yo. Si w vle fè yon zèv avèk yo, ou ka fè zèv la. Avèk yon frè, yon sè. Ou ka wè yon sè nan lapenn, ou wè l nan mizè, ou kapab pran, ou ba li nan pòch ou. Men dim nan, la parole de Dieu dit, se kote w ap tande pawòl la, e se la pou vin pote l. Se sa fè nan vèsè 10 la, li di, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Ou gen dwa nan travay la, la se semèn ou touche, epi Bondye pale avèk yon frè nan legliz la, li di, ale jwenn sè Fay, bay sè Fay 1000 dola pou mwen. Se pa nan kòb sè Fay non l jwenn li la, e pa nan semèn li non. Lè Bondye òdone w pou fè yon bagay, se pou fè l. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avèk ou. Ban m ba w yon ti temwanyaj de mwen. Pandan m al wè yon frè, epi frè a gen yon moun ki malad. Epi mwen menm kòm bèje, pastè Altima, m al wè frè a, epi m kòmanse ap priye. M rale syèl la desann. M rale syèl la desann, m ap priye pou frè a. Priye, Senyè, aji, Senyè, aji, aji, aji. Lè m soti deyò, m pral pran machin mwen, men frè a, se yon pwoblèm 1000 dola li genyen. Ou gen menm 2000 nan men w, poukisa w pa ba l 1000 dola? Poukisa w ap redi priye pou sa? Lapè Bondye avèk nou. Kounye a m tounen m al kot frè a. M rive, men 2000 dola te gen pwogram ni. M rive, m gade frè a, m retounen ankò. Letènèl di, an, ou tounen ankò? Bay frè a 1000 dola pou l al regle afè lopital li a pitit li. Kèt, 2000 dola te gentan kontwole. Lapè Bondye avèk nou. M fè yon retounen ankò. M di, bon, frè m nan, ou pa bezwen priye pou afè 1000 dola ankò. M rale 1000 dola, mwen ba li. Sa a, se pa moun ki kontrent mwen pou m bay. Pastè pa konn kontrent moun pou peye dim ou, paske c'est une obligation. Ke Bondye mande, m ba misye 1000 dola. Men sonje m te di w m te gen pwoblèm pou 2000 dola, e pa vre? Kounye a m soti. Ebyen, frè e sè, m pa rive pi lwen. Ou konnen m se kontab tou. Gon dyaspora ki rele m, li di, monchè, bato m nan vini, m ta renmen pou ban m kèk ti èd nan bato a, pou kontwole pou mwen machandiz yo, pou fè kontablite ladan l pou mwen. Ou konn konbyen kòb 1000 dola sa bon en? 10 000 dola. E se lè sa m ap konprann. M ap konprann. Ou konprann sa sa vle di? Di m sa sa vle di si w konprann vre. Èske m te gen 10 000 dola nan pòch mwen? Enben, mwen bay 1000 dola, Bondye ban m 10 000 dola. Konbyen kòb ou dwe peye dim si w gen 10 000 dola? 1000 dola. Bondye pran davans epi l ban mwen. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avèk ou. Mwen bay li. Lè m fin bay li, m di, Senyè, se konsa w tcheke avè m? Men, m te travay nan Teleco kòm direktè. M travay nan Teleco. Gen yon lè, m rive nan yon legliz, epi tout pastè ap redi, ap pale de konstitisyon legliz la. Mesaj, mesaj, mesaj. Pandan m chita devan, m gen anvlòp mwen an m sot touche, m touche nan travay mwen. Etènèl di m, enben, ba li non. M di, kèt, nan kisa m pri la? M fèk pran anvlòp la, epi m vin li, m vin nan sèvis, frè Telor se li t ap preche, frè Telor Joseph t ap preche, e souvan, si l ap preche yon semèn, li toujou ban m yon 3 jou, epi li di, bay li non, Bay anvlòp la, ou di bay, bay li non. Men se presyon y ap ban m la, kòman? Men m poko pran anyen nan anvlòp la. Monchè, bay anvlòp la. E pa presyon m ap ba w la, non. Se eksperyans bèje a fè, wi. Epi m rale anvlòp la. M rale anvlòp la, a tout bagay ladan li. M lage l la. Epi m ale. Frè e sè, m gen yon kote m t ale Kansas. M bay anvlòp la, m pa gen anyen nan men m. M pa preche pwezi la, m pa panse nou la pwezi. Epi m tande yon moun ki di, li rele m nan telefòn mwen. Li di, se pastè Daniel? M di, wi, li menm wi. Li di, kòman w ye? M di, mwen pa pi mal non. Li di, tande non. Li di, depi maten ou nan kè mwen, Bondye ap pale avèk mwen pou m voye 1500 dola ba ou. Ban m non konplè non. Moun k ap peye dim yo, men kòman Bondye aji, tande. Epi m bay zanmi an, e pa pastè li ye non. On frè ki nan yon legliz, m t al preche Kansas City. Epi m ba l non m, li voye 1500 dola pou mwen nan Western Union. Men m te di w bous mwen pa t gen anyen non, frè e sè. M te bay kòb la, wi. Ou wè lè w ap peye dim, fò w gen kè pou fè sa. Fò w gen kè pou fè sa. Legliz la genyen sèvitè yo k ap sèvi w. Pa gade yo sou aparans. Bondye gen gras pou ou. Bondye gen benediksyon pou ou. Lè w ap fè travay ou, fè travay ou. Pa kite moun anpeche w fè travay ou. Pa kite moun ap ba w move konsèy sou pastè w. Pa kite moun fè w sa. Bondye rayi sa. M ap di w yon bagay. C'est un berger qui vous parle ce matin. Ou wè lè yon moun ba w move konsèy sou pastè w, se kòmsi l ap lage w nan yon twou. Ou dwe renmen pastè w la jiskaske l mouri. Paske se li ki reprezante Bondye devan w. Li reprezante Bondye devan w. Se pou w renmen l. Se pa lè pastè yo mouri pou w ap onore yo. Men se pou w onore l pandan y ap viv la. Pandan y ap viv la. Ayayay. Se pou onore yo pandan y ap viv la. Paske w pral regrèt sa anpil. Bagay ou pa t fè pou yo. Epi se kounye a w ap panse, w ap wè yo. Gade kòman yo nan sèkèy la. Pou te onore yo, ou pa t onore yo. Pou te felisite yo, ou pa t felisite yo. Letènèl di, ale fè sa, l ap jete benediksyon sou ou. L ap repandi gras nan lavi w. Epi li di, si w kwè sa m ap di w la, mettez-moi à l'épreuve, dit l'Éternel. Laissez-moi vous dire comment je paie ma dîme. Chak lè m pral peye dim mwen, mwen di, Senyè, men m ap peye w dim nan, m ap bay dim nan. Se pou w ogmante ladan l. Fè sa pou mwen. Men tèl pwoblèm mwen genyen, èske ou ka rezoud li pou mwen? Paske ou mande m la fidélité dans la dîme et les offrandes. Se pou pran dim ou ak ofrann lan kòm yon adorasyon. Kòm yon adorasyon pou fè kè w kontan. Lè w wè plato ap pase devan w, se pou santi kè w kontan. Pou bay li. Se pou santi kè w kontan. Se pou santi lajwa anndan kè w. Anpil tan nou fè sa, Bondye wè nou egoyis lè n ap fè sa. Lè Bondye ap beni nou, lè Bondye ap met gras sou nou, epi pou n ap fè sa, pou nou pran dim nan, nou retire ladan l. Si nou ta dwe bay sa, nou retire ladan l, nou foure men nan pòch, nan anvlòp la, enben, papa, papa. M p ap lage tout kòb sa nan men pastè Mak. Pastè Mak deja granmoun deja, l fè kout kòb li nan dèyè li. Epi y ap di w mache, w ap mache, epi ki, konbyen kòb ou te bay? 110 dola di m wi. Epi w ap mache, w ap bwòdè, bay pou Jezi, Letènèl va ba ou tou. Epi w retire 100 dola ladan l, se 10 dola ou depoze. Kòmsi Bondye se yon egare l ye. Bondye pa yon egare. Bondye pa yon egare. Pandan m te Florida, m antre nan yon kay. M pral Florida. M pa konn pèsòn Florida. M pa konn pèsòn Florida. Epi m prale, m moute avyon, m pral Florida. Kote kay m pral Florida, m pa konnen. M di Letènèl, m ap soti. M ap moute taksi, epi w ap voye m yon kote. Sa m ap di w la, se eksperyans m fè a Bondye, wi, frè e sè. Epi lè m rive vre, m pran yon ti machin, yon ti jan de bagay, m pran yon taksi, epi m moute machin nan. Valiz mwen dèyè machin nan. M pral Florida. M pa gen kay, m pa gen pyès kote. Pandan m rive nan machin nan konsa, epi m wè yon frè ki pèdi kat batisel. Li di m, ou sanble yon homme de Dieu. M di w di li, men se sa m ye vre wi. Li di konsa, fè yon priyè pou mwen non. M bezwen priyè. Epi m di, kote w rete? Frè a pran mwen, l al mennen m lakay li. Sa m te di w, m pa t gen. M pa gen kay. M pral Florida. M vin Florida. Si pitit mwen yo te la, yo t ap di w, yo t ap di w sa papi di w la. Se pa lafwa m ap viv, wi. M pa gen anyen m ap fè Ayiti. Se pa lafwa m ap viv. Epi frè a pran m al, m al priye pou li. Lè m rive lakay frè a, Bondye pouse m pou m priye pou frè a. Ki pwoblèm frè a genyen? Li gen 2 mwa l p ap travay. Epi misye ban m rekèt la, m priye pou misye. Tande byen sa m ap di nou, wi. M fin priye pou li. Li di, ebyen, m ap pral pran. Li di, ou pa ka fè yon ti tan avè nou la, menm yon de twa jou? M di, men wi, sa kapab fèt, wi. Misye pran m pou de twa jou. M ap prale, wi. De twa jou a mennen 2 mwa. M ap ba w mikwo a, wi, pas. M ap pral ba w. Lè de twa jou a mennen 2 mwa, m priye pou misye. Epi Bondye fè misye jwenn yon travay. Bondye pral beni prezans mwen, paske lè w met pye w yon kote, se pou sijè yon benediksyon pou moun nan. Ou pa ka, yon sèvitè de Dye pa ka antre yon kote pou l pa yon sijè de benediksyon pou kay la. Se pou moun nan beni. Lè m fin priye pou misye, si nou vle konprann sa m ap di a, frè e sè, aprè 3 jou, misye, alò m te di misye, travay w ap jwenn nan, premye sa w jwenn nan, donn nan, bay Letènèl li. Si w te fè 4 mwa ou pa t gen anyen, bay Letènèl premye a. Misye dakò. Epi nan menm jou a, Bondye bay misye de djòb. Youn pou 6 è pou 2 zè, lòt la pou aswè. Depi misye fin pran djòb sa yo, misye bliye pwomès li te fè a Letènèl la. Misye bliye l. Epi, m gade apre yon semèn, pral 2 semèn, m wè misye chita lakay la. M di, o, apa w pa al travay? Misye di, a, yo fire mwen. M di, sa k pase? Pwomès ou te fè a Letènèl la, ou pa bay li? Misye di, frè m, pou pwoblèm m te genyen, m pa t sonje m te fè sa, non. Yo revoke misye. Pa janm fè Bondye pwomès ke ou pa ka kenbe. Lapè Bondye avèk ou. M ap kite w la. moun pa fè pwomès ke w pa ka kenbe. Fè Bondye pwomès, gon dal moun ki pran sou presyon predikatè, pran sou presyon evanjelis, nou fè pwomès, pwomès nou pa ka kenbe. Lè nou fè yon pwomès, se pou nou kenbe pwomès nou. Si nou fè Bondye yon pwomès, se pou nou kenbe pwomès nou, paske Bondye renmen lè nou gen pawòl. Yon kretyen dwe gen pawòl. Wi, wi, non, non. Tout sa w ajoute vient du diable. Ou pa ka kretyen pou w ap bay manti. Ou pa ka kretyen pou w ap aji mal. Ou pa ka kretyen pou w pa gen yon pawòl donè. Ou pa ka kretyen pou w ap sèvi Bondye, pou w pa sèvi l byen. Atansyon, m ap di w sa. Tout kretyen, lontan yo te konn pran kretyen yo kòm moun serye, men kounye a yo pran nou pou vagabon, paske pawòl nou pa donè, nou pa respekte tèt nou. Se pou nou refè bagay la ankò pou tout moun wè se kretyen nou ye, pawòl nou dwe vyen de Dye. Lè nou di yon pawòl, pou tout moun ka konprann sa nou di a. Ke Bondye beni nou. Bòn fen de jounen dan le Senyè.